Nan Big Deal Grocery, kè kontan tout kliyan se priyorite pa nou. Pou sa, nou pran swen ofri w koupon ki ap pèmèt ou ekonomize lajan nan pòch ou epi rann eksperyans acha w sou sit nou an vin pi bèl toujou. Men kòman w ap ka itilize koupon sou aplikasyon Big Deal la. Etap 1, Pran aparèy elektwonik ou konekte sou kont Big Deal. Etap 2, Eksplore katalòg pwodui nou yo epi ajoute tout pwodui ou swete achte yo. Etap 3, Aprè chwa pwodui w yo, peze ikon ti panye a pou kapab verifye kòmand ou an, epi nan pati ki make Enter Promo Code, ajoute kòd koupon w ap itilize a epi jwi bèl avantaj sila. Chè kliyan, pou ou kapab konnen si genyen koupon disponib sou sit la, w ap bezwen ale nan bouton meni ki sou aplikasyon an, peze bouton koupon an epi verifye si gen koupon disponib. Deja, n ap di w mèsi paske w pral pran sèvis nan aplikasyon pa w la ki se Big Deal Grocery, kote w ap ka achte sa w vle, alèz, san tèt chaje. Sa w ap tann pou al fè kòmand pa w la? Nou pa ka tann pou nou sèvi w.